Paske m kwè misye la, wi. M kwè nou te kite l andedan an. Apre sa, tout bagay anfòm? Wi, tout bagay. Yeah. Vrèman, m wè w vrèman bèl, wi. Mèsi. Lè m ap gade w vrèman, m santi ke w enterese m. M pa konnen si sa pwoblèm, si m ta kapab di w ke mwen renmen w. Oh, granm bonè sa. Bon, sa ka toujou rive paske prèske m te kapab di w. Oh, m pral bloriche. Oh, a pa nan lari toujou? Men mesye a pale avè w. M pa konn mesye a non. Avè w menm li, apa. Avè m? Wi. M mande w apa w nan lari toujou? Nan lari pou kisa? Bon, kadejakè w ye. Timoun w ap mache pran nan lari a. Se pou rive l non. Kijan fè li di kadejakè? Bon, jiskaprezan, sa ka toujou rive l ap fè blag, men. M ap fè blag. Gwo granmoun tankou w timoun pran koze. A, monchè. Èske m dwe koze m ap koze avè l? Se yon bon enfòmasyon m ap ba li. Manti w ap ban m monchè, oh. Bon manti a. Ou te la lè m t ap pale avèk li? Epi kòman fè vin dekoupe koze a? Ou ka toujou parèt paske ou se yon moun ki sou moun, si w pa t sou moun ou pa rekonèt mwen ou te ka vini ou jwenn m ap pale avèk yon moun. Sa pa rele sou moun menn, m ap bay laverite zanmi. Verite w ap bay? Bon m ap koze avè l, kisa w fè avè l la menm? Oh oh, bon enfòmasyon l ap mande m, se pou Edeski l ap mande m wi. Ebyen m pral moutre li l menm. Ou pral moutre l li? Wi. Ebyen ale. Ebyen m deplase. Ebyen pwochèn fwa. Dakò. Ok tande kadejakè. Timoun, sa yon bèl timoun konsa menm. E kwè fanm sa te tounen, m ta rewè l ankò menm. Nèg la fè m anpil desepsyon devan l la wi. E kot misye konnen l? M pa konn misye non. Kèt men sa ban m pwoblèm wi. Mesye m ap ba yon kenbe nan men kanmenm. Sou ti misye son kadejakè li ankò menm. Misye yon kadejakè, misye twò gwo pou ou. E pou mwen menm vre. Bon timoun ou ye w ap koze. Jan ap fèt fè timoun nan. Ba sa wi. Epi sè sa la w ap kritike l epi se li menm ou ye.